An 1937, m te gen 12 an, m te timoun, men m te gen lespri. M te konnen tout sa k ap pase nan liy fwontyè ak revelman dominiken ak ayisyen. Pa te gen ni Ayiti, pa te gen ni Panyòl. Lajan Ayiti pase nan Panyòl, lajan Panyòl menm pase Ayiti. Pa gen divizyon, kenn bon. Okontrè, Dominiken yo pa te gen yon si gran absè de vann sa yo gen, se Okap Ayisyen yo te blije mete bèf devan pou y al vann yo. Se Trujillo ki vin mete ak Estelio Vincent ki vin mete divizyon ant Ayisyen ak Dominiken. Moun yo pa mouri ak menm yon bal ki tire. Mò asasinen, asasinay, rache yo, pike yo ak ponya, pike yo ak bayonèt. Yo pran timoun atè, yo voye timoun nan anlè, yo pa bayonèt pran yo. Èske ou tande? Masak la ki te fèt la, se yon bagay enkontwolab, lòm pa konn, Ayisyen pa ka kontwole sa ki pase la. Gen nan yo ki vin blese. Men yo ba yo kout manchèt, gen nan yo voye bout men, gen nan yo se kò a yo ki masakre. Men yo vini. Gen nan yo lè yo vin Ayiti, yo mouri. Men gen nan yo ki pa mouri. K ap pale tout bagay. Yo pale tout mati, tout moun ki te lakay, se li sèl ki sove. Se leswa panyòl yo, ou konnen gen tout sòt kalite panyòl yo, e leswa pou yo vini, pou yo bay kay ou, vin rantre, pou yo tiye w. Manman m menm, chak swa, li pran nou, l al mete nou, n al dòmi, lè sa te gen kann nan panyòl. Manman m al dòmi ak nou nan raje. Lajounen, li vin ak nou nan kay la. Ou konprann? Lajounen nou nan kay la, kon yon lè, li sove ak nou, al dòmi nan kann, nan raje. Avan kout kouto a, papa m, se li te travay kòmsi li t ap fè lagrikilti. Alèkile, plante, konn plante manyòk dous, li konn plante lay, sib, bagay konsa, bay epis. Li te konn fè dare yo pou arache lè li plante tan li te Sendomeng. Epi li fin, bon, lè li fin sot kout kouto, papa m kite, jaden papa m kite kò Sendomeng. Papa m kite jaden kò, epi pak bèf bay, an efè pak bèf, kòchon bay, kabrit, li kite sa an Sendomeng. Epi yo lè leve kout kouto a, epi y ape tiye moun, epi li vini, yo, lè pou nou vini, se pa raje nou sere nan raje. Alèkile, pou nou ka pa, pou nou sove vi an, nou sere nan raje. Epi lè vini pou nou sòti. Gen yon madanm ki te byen anpil avèk manman m, te rele Ti Laleman, madanm a Ti Laleman menm, ki fè kout kouto a. Li leve kout kouto a. Epi li vin di manman m, li di, manman, li di, Ana, si ou twò bon moun, ou twò bon fanmi, kò fanmi ou, se pou vin fè plan an Ayiti. Ou p ap ka rete Sendomeng, m pa ta vle pou okenn malè rive nan Sendomeng. Yo voye de gwad, de sanginè avèk yon gid pou gide yo. Lè yo fè sa, yo rive, epi moun yo ki dèyè a, omwen de 40 moun, yo di men gwad. Moun yo kouri moute yon mòn, yo kite nou kat sèl. Mwen ak manman m, sè an mwen, yo pa te rele manman Otil, avèk manman an fè nou kat, ak mwen menm. Lè gwad yo kanpe, yo di nou, yo di nou plas ay. Epi nou kanpe. Epi yo di nou desann, yo di nou moute. Yo di nou desann, epi manman m di m p ap moute, m p ap desann, la m ap rete, epi yo vin parèt. Epi yo parèt, yo di yo m te bat ou. Manman m di, yo pa Ayiti, li di, carajo, kon m ap di w la wi, 7 an wi. Li di, yo pa demontre Ayiti a wòl an menm. Ou te poko te vle w. Li fwontyè a te an pè. Te an pè avan 1937. Ri Fwontyè a t an pè. Dominiken janbe janbe ou lannuit, lannuit ou tande, tande ki moun sa? Epi gen nan yo ki fè pitit toupatou isit, yo fè pitit pa isi, yo menm fè pitit, yo pa tann okenn bagay. Enben, se bagay sa ki mete nou latwoublay. Rive dèyè, mesye, n ap al ak mach ankò. Yo tande.